Ayisyen an jeneral, legliz an patikilye, MOCRENA sonje gwo konba nou te mennen nan lane pase yo pou anpeche palman an vote lwa sou fanm ak fanm te marye pou gason ak gason te marye. MOCRENA pa ka bliye gwo lit nou te mennen tou pou anpeche festival Massimadi a te fèt nan peyi a nan lane 2016. Batay la poko fini, zòt kraze palman an. A sèlman 2 grenn ka kowona, li fèmen tout moun anndan lakay yo san konnen si n gen kichòy pou n manje ak bwè. Pou l ka pran dekrè sou dekrè. Dekrè san pye ni tèt, dekrè imoral k ap fouye dwèt nan je Bondye. Dekrè pou joumou donnen kalbas. Dekrè ki rekonèt fanm ka wete bouboun, yo mete koulout, gason ka mete bouboun nan plas koulout epi al fè Leta konn sa aprè 2 mwa. Hum! Se sa k lajan nan pòch la? Se sa k manje nan asyèt la? Se sa k kouran 24 sou 24 la? Konpatriyòt ki nan 10 depatman jewografik peyi a ak sila yo ki nan dyaspora a, sosyete sivil la, legliz, ann leve kanpe pou n di non! Kou sa a p ap pase! Ann mobilize pou n fòse gouvènman an wete dekrè demèplè sou kat dèmalòg la. Sanksyon penal kont pèp la pou jistifye eskandal koripsyon dèmalòg la. Nou p ap bwè remèd chwal sa a. Si yo ka fòse n pran lari pou n al goumen pou n fè kat dèmalòg, nou ka pran lari tou pou n di gouvènman defakto sa a nou p ap ede yo fouye dwèt nan je Bondye, ni vyole dwa ak libète pèp ayisyen an. Nou p ap okipe okenn moun k ap vin di n sa n konprann nan se pa sa, piske yon lejislatè dwe klè kou dlo kòk lè l ap ekri yon lwa. Lè yon lwa pa tou fè distenksyon an, nanpwen moun ki ka vin fè l nan plas li. Pèp ayisyen, kale je w! Nou p ap pran zannana pou sizàn. Veye anwo, veye anba pou n pa pran nan gòl a men, pliske chimen bouton se chimen malin. Se yon mesaj Mouvman Kretyen pou yn Nouvèl Ayiti, MOCRENA.